Gade sa ki rive Moyiz. Moyiz, lè l wè yon Ejipsyen ap bat yon Izrayelit, ki sa w wè l fè? Li touye Ejipsyen an. Li touye Ejipsyen an. Men, lè Moyiz fin touye Ejipsyen an, nan demen, li wè de Izrayelit k ap batay. Ki sa w wè l fè? Li di, E frè nou ye, poukisa n ap batay? Gade repons yo ba li. Kiyès ki mete w jij sou nou? Èske li te gen repons pou sa? Li pa t gen repons pou sa. Li pa t gen repons pou sa. Se kòmsi Moyiz fè yon solo, moun beni, li panse l ka maestro koral, lè a poko rive. Ou wè sa m di w la? M dakò wi, m dakò wi. Ou gen dwa preche yon mesaj, moun beni, men lè a poko rive pou pastè. Exact. Disip lan dwe rekonèt sa. Lè Bondye voye w nan yon misyon, ou wè misyon an akonpli, sa pa vle di ke kote Bondye pral avè w la w rive deja. Exactement. Se nan praktis li, li ap montre w fè pratik pou lè w vini. Lè l fin avè w, w ap konnen. Exact. Men anpil de fwa nou pran devan Bondye, n ale. Lè m jwenn pasaj sa, m chita sou li, m kalkile anpil. M te nan yon pwoblèm vrèman ki t ap toumante m. Kòm yon rejè. M al priye Bondye, m di, Seyè, e mwen menm sa w ap fè avè m? Premye fwa m li pasaj sa. M leve nan maten, m te dòmi nan legliz pou kont mwen lè sa. Lè m leve, m jwenn pasaj sa. Se nan 1 Wa 6, 7. 1 Wa 6, 7. E m t ap dòmi nan legliz lan, e m t ap priye, m t ap di, Seyè, si se pa ou k vin avè m, m pa bezwen vini, paske si w pa vin avè m, m p ap ka prezante tèt mwen. M p ap ka prezante tèt mwen. E lè m jwenn pasaj sa, monchè, li etone m anpil. M di, oke, Seyè, gen priyè lè w ap fè yo, depi w jwenn repons lan, monchè, ou pa nan fè anpil priyè, ou jwenn repons lan, nan chanje karaktè w. Yes, yes, yes. Kisa w wè l di? Lorsqu'on bâtit la maison, on se servit de pierres toutes taillées, et ni marteau, ni hache, ni aucun outil de fer ne furent entendus dans la maison pendant qu'on la bâtissait. Fò la di batisè, pa m nan di konstwi, menm bagay. Menm bagay la, yes. So, lè m jwenn mesaj sa, premye sa k vin nan tèt mwen, Jezi p ap vin avè m toutan ke l pa fin prepare m. Exact. Exact. Wè. Lorsqu'on bâtit la maison. Ki mezon sa? Se mezon Bondye a. Exactement. E menm jan li di la, ou wè mesye yo te pran anpil swen pou ke tout travay k ap fèt pou antre nan tanp lan, yo pa al fè yo anndan tanp lan. Yo fè yo deyò tanp lan, yon fason pou ke pa gen okenn bwi k te fèt anndan tanp lan. Ou konprann? E lè travay la fin akonpli deyò tanp lan, epi yo antre anndan tanp lan ansanm avèk li. Donk, sa sèvitè Bondye a vle fè nou wè a, li gen yon enpòtans kapital nan lavi tout sèvitè Bondye. Bondye, ou te di kisa? Bondye p ap vin avèk ou. Toutan ke l poko fin prepare w. Toutan l poko fin prepare w. Alhamdulillah. Anpil de fwa nou cho. Anpil de fwa nou pran devan. Bon, se yon trè bèl pasaj li ye ki mande a reflechi, ki si n ap foure l, n ap jwenn anpil ladan l. Li di, Lorsqu'on bâtissait la maison, on se servit de pierres toutes taillées. Sa vle di, pyè yo, se bagay ki taye depi deyò. Yo kase bouch wòch yo depi deyò. Yo retire pwent ki twò gwo yo depi deyò. E mwen si e sèten ke anndan tanp lan, yo gentan al pran mezi. Yes! Yo wè ki kote tèl pyè pral chita. Ki kote yo ka etabli tèl pyè. Pa bliye ke Jezi Kris di ke c'est moi qui vous ai choisi et je vous ai établi. Et je vous établi. Afin que vous portiez du fruit. Yes. Konprann? Donk, pyè sa yo, yo pa vin taye yo anndan tanp lan. E pwoblèm sa n genyen an, gen anpil pyè se anndan tanp lan. Anndan tanp lan yo vin taye. Kisa taye vle di? Taye, li vle di skilte. Yes. E, kèlkeswa wòch la, si y ap taye l, l ap pèdi kèk bagay. Ou wè sa m di la? Exactement. Fò yo koupe. Y ap pèdi moso nan pati sa, moso nan pati sa. E se de menm pou disip lan. Ou wè disip lan, lè Bondye ap fòme l, gen anpil bagay li oblije kite dèyè. Exactement. Gen anpil bagay Bondye mande l pou l rejte. Se sa fòmasyon an ye. Gen anpil bagay Bondye, pou taye pyè a, imajine ou pran yon biren, ou foure l nan yon pyè, ou pran yon mato. Imajine menm pwosè sa a fèt sou kò yon moun, sou karaktè yon moun. Wè, sou pèsonalite yon moun. Sou pèsonalite yon moun. E sa k fè Jezi Kris di yon bagay ki fò. Li di konsa ke pèsonn pa kapab vin jwenn mwen, oubyen mache dèyè m, si l pa dakò renye tèt li. Renye tèt li. E se sa, wi, se la yo taye pyè a, wi, depi deyò, wi. Sa vle di depi deyò ou kòmanse, kòman m te ka di sa, ou kòmanse pran kèk kout biren. Ou konprann? On fason pou lè w antre anndan mezon an, lè w rive sou chè a, lè w rive sou chè a, pou pa gen bri. Paske de pastè pa ka sou chè ap goumen nèt. Non monchè, sa pa ka fèt monchè. Se paske. Non, pa ka gen goumen monchè. Epi tou, li enpòtan pou, kòman m te ka di sa, fason de panse nou yo kapab dakò youn avèk lòt. Yes. Se sa k fè li di nan Amòs, de moun pa kapab mache ansanm si yo pa dakò. Amòs 3, 3. Amòs 3 vèsè 3. Yes. Non, de moun pa kapab mache ansanm si yo pa dakò. Poukisa? Se paske petèt gen youn ki te taye deyò, Yes. gen yon lòt ki pa t taye. Li pa t taye, li vin sou chè a tou kolboso. Tou kolboso. Ou konprann? Epi l vin, kòman nou di a, ou wè nou konprann bagay yo diferan, nou wè bagay yo diferan. Youn chanèl, youn chanèl, youn espirityèl, etsetera. Youn ap kouri dèyè la spiritualité, youn ap di w, etsetera. Donk, se pwoblèm nan. Li di, yo sèvi. Sa sa vle di yo sèvi avèk pyè tou taye? Se kòmsi yo vle di yo pa sèvi, ou wè moun ki kolboso a, mèt la pa sèvi avè l. Exact. Paske detwi l vin detwi travay la. Li pa vini pou l konstwi. E se sa k fè li bon pou disip lan rete, ret tann jou paw la. Yes. Lè m jwenn. Pou pran fòmasyon, ou vle di, pa vre? Yes. Paske lè m di, yeah, ret tann jou paw la vle di, jou paw la se jou sa mèt la deside, mèt la rekonèt ke, mèt la rekonèt ke ou rive nan dimansyon. Yes. Ou wè sa m di la? Akonplisman. Akonplisman. Yes. Paske si kote ou t ap, jan t ap di an, si kote yo pral met pyè la, li kare, then yo jwenn yon gwo pyè ki gon fòm oval. Li p ap fit. Li p ap fit. Jiska, ou pa pran pye bwa met lakay ou pou di ou rele sa salon. Anvan l vin salon, ou wè sa m di nan? Exactement. Yo oblije gen des etap, gen des etap. E pa anndan kay ou an yo vin fè salon an. Yo travay li. Yes, yo travay li. Se pa anndan kay la yo vin travay li. Ce qui veut dire que bon, Jésus Christ vle pou ke li travay moun l ap etabli yo. Yes. Ou konprann? E kèlkeswa moun ke Jezi Kris etabli, nou wè ke gon travay ki fèt nan vi yo. Ann pran egzanp Moyiz. Gon travay ki fèt nan lavi Moyiz. Moyiz kite pozisyon wayal, li kite pozisyon de prens ke l te ye pou l kapab, kòman m ta di sa? Pou l al pran fòmasyon an. Byen ke Moyiz nan li menm pa t konnen ke l te nan yon fòmasyon. Li pa t konnen. Li pa t konnen. An nou pran egzanp Jeremi. Bondye di Jeremi konsa ke depi avan menm ke w te fèt, m te gentan chwazi w. M te gentan chwazi w. Jeremi, depi nan jenès li, nan anfans li, se si ke li t ap pran fòmasyon lakay Bondye. Epi, lè l vin rive nan moman dakonplisman an, Bondye mete men sou li. Lè nou pran Moyiz, premye fwa yo poze Moyiz kesyon, yo di Moyiz, kiyès ki etabli w kòm jij sou nou? Lè Moyiz pa gen repons, poukisa Moyiz pa gen repons? Paske yo potko fin avè l. Yo potko fin avèk Moyiz. Yo potko fin avè l. Ou wè sa m di la? Men, lè Moyiz kontre ak Bondye nan chouk bwa a, kisa w wè l di? Li di, si yo di m kiyès ki voye m, kiyès m reponn? Yes, yes. Kounye a l gon repons. Yes. Gen anpil moun ki kanpe, yo pa ka ba w repons kijan fè yo la. Yes. Verite. Yo pa ka di w kijan yo fè yo la, kiyès ki chwazi w, kijan w fè rive la. Ou wè tout nèg Bondye chwazi, yo gon repons pou yo bay. Yes, c'est sûr. Yo gon repons pou yo bay. C'est sûr, c'est sûr, c'est sûr. C'est sûr. Paske mèt la pap voye w san ke l pa t rele w. Non, non. Non, li pap voye w san pa t rele w. Sa vle di gen moun se, kòm m te kapab di sa, kòm lasosyete mande pou yo pase lekòl, pou yo gon papye nan men yo, yo gon papye nan men yo, epi yo parèt kòm yon anvwaye, yo rele tèt yo yon anvwaye, yo rele tèt yo apot, yo rele tèt yo pastè, yo rele tèt yo predikatè, yo rele tèt yo evanjelis, yo bay tèt yo tout non. E poutan, si w ta ap chèche, si w ta ap mande, si w ta ap poze kesyon, kilès ki voye w? Kilès ki voye w? Moyiz di a. Si yo mande m kesyon, kilès ki voye m? Kilès ki voye m? Sa w va di? E yon lòt bagay ankò, pou nan kesyon Bondye, lè Bondye voye w, Bondye pa voye w, kòm m ta di sa, lè men vid. Non. E sa fè m di w, lè m jwenn revelasyon, Bondye fè m konnen se li k ap, premye sa m jwenn, li di li p ap vin avè m san l pa prepare m, san m pa fini nèt, san m pa akonpli. E dezyèm revelasyon m jwenn nan, li di, lè lè a rive, se li k ap prezante m. Paske wè, se li wi. On se sèvi de pyè tou taye. Sa vle di, y al dèyè pyè a kote li a, yo vin avè l nan tanp lan. Yes. Wè, se pa, e pa pyè la k pote tèt li nan tanp lan, se lè yo fin a pyè la, yo pote l nan tanp lan. Yes. Yo taye pyè a depi deyò. Yo fè pyè a depi deyò. Yo travay pyè a depi deyò. Epi tou, transfòmasyon an fèt depi deyò. E yo fè transfòmasyon avèk yon bi byen detèmine. Moun k ap taye pyè la, l gon objektif nan tèt li, ki kote l pral etabli. Ki kote l pral mete l. Yes. Wè? E si l di, m jwenn revelasyon ki di, lè m fin avè w, se mwen k ap prezante w. Amen. Wè si e pa Bondye k prezante yon moun dans le ministère, ou p ap rete. Non, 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 non. Si e pa Bondye k prezante w, w ap gen gwo pwoblèm. Yes. Yes, sa se verite. Lè w wè Moyiz rive ann Ejip, e pa Moyiz k al prezante tèt li. Non. Pou moun rekonèt kiyès Moyiz ye, ou pa wè sa Bondye fè a Moyiz? Des signes, des prodiges, des miracles, etc. Yes. Sa vle di, lè w wè Bondye fin avè w, se li k prezante w. Yes, yes. Lè w wè Bondye voye pwofèt la al pwofetize, lè wa a ale pou l met men sou li, kisa w wè k fè? Men l tou rete seche. Paske Bondye moutre ke se mwen k voye sa. Yes, yes. Anpil nèg vini ou pa ka ou. Donk, nou ta vle di ke yon moun ki betize ak yon moun ke Bondye voye, se ak Bondye menm ou betize. Ak Bondye menm ou betize. Jezi Kris di sa, Jezi Kris di sa ke si ou pa resevwa sa m ap di la, se pa mwen menm ou pa resevwa. Se moun ki voye m nan. Moun ki voye m nan. Yes. Apot Pòl di sa egalman. Apot Pòl di sa ke tout moun k ap tande pawòl sa oubyen k ap li pawòl sa konnen ke sa vini dirèkteman de Dye. E si yon moun pa obeyi avè l, li pa, Se pa avèk yon òm li pa obeyi, men se ak Bondye li menm. Yes. Paske se sa, lè w wè Bondye fin a disip lan, Bondye vin avèk li. Yes. Lè w wè w ap gade jan Bondye prezante apot yo. Lè jou Pannkot lan. Lè nèg yo nan yon chanm y ap lapriyè, lè a poko rive. Men jou an, lè jou an rive, bri an kouri, tout moun vini. E lè tout moun vini vre, yo wè dè mèvèy. Kisa yo di? Nou chak la, nou pa yon nasyon diferan, kijan n fè n ap tande yo nan pwòp lang nou? Yes, yes, yes. Sa vle di gon bagay etonan k fèt, nou pa ka nou pa ka nye sa. Nou pa ka nye ke sa se yon bagay ki vyen de Dye. Exactement. Menm jan Nikodèm lè l al kot Jezi, kisa l di Jezi? Nou pa, nou konnen ke w soti nan Bondye paske pèsòn pa ka fè sa si Bondye. Si Bondye pa avèk li. E egalman sakrifikatè yo, mesye sadiseyen yo, yo te di sa pou apot yo. Yo te di konsa ke, mesye, li pa etonan ke gen yon mirak ki sinyale pami yo la. Sa vle di, nou pa ka kache sa. Nou pa ka inyore sa. Nou pa ka inyore ke gen yon mirak ki fèt la. Yes. You know? E tout moun gentan kwè sa. Tout moun wè l. Tout moun wè l. Ou konprann? Sa vle di, Bondye toujou gen bagay l ap fè, swa nan atitid yon moun, nan konpòteman yon moun, nan ministè yon moun, tout moun kapab di ke sa son anvwaye de Dye. Tout moun kapab di ke sa son sèvitè de Dye. Tout moun kapab di ke, ah, you know, yo ka pale de entèl mal, men m rekonèt li kòm yon sèvitè Bondye. Yes. E menm moun k ap pale l mal la, ap di ke, men, sa son sèvitè Bondye. Sa son sèvitè de Dye. Li gen dwa di ou pa gen kay, ou pa gen machin, ou pa gen kote pou rete, ou pa konn pale byen, ou pa gen langaj, men nan fen pawòl la, l ap di, men kanmenm, sa son sèvitè Bondye. Donk, e sèvitè Bondye a, nou p ap kouri nan vèsè sa, non? Non. N ap gade pou nou si n a deguste l, si n a tete l, ou konprann, pou nou pran tout lèt ki ladan l, paske m santi li gen anpil ladan l. Donk, li di, e non sèlman on se servit de pierres toutes taillées. Li di, et ni marteau, ni hache, ni aucun outil, nan pawòl la se enstriman, ni aucun instrument ou outil de fer ne fut entendu dans la maison pendant qu'on la bâtissait, oubyen pandan qu'on la construit. Tande? Sa vle di, ni mato, ni mato, ni hach, ni anyen pa antre anndan. Poukisa? Se paske si yo vin ak mato anndan an, yo vin ak hach anndan an, se la kounye la yo pral bay fòmasyon an. Se anndan yo pral bay fòmasyon an. Yes. Se anndan yo pral bay, yo pral bay lèzeleman, ti bagay elemantè, bagay sa yo. Si se anndan yo vin bay li pandan ke yo gentan etabli entèl dyak, yo gentan etabli entèl pastè, yo gentan etabli entèl eksetera. E poutan se lè sa yo pral fòme entèl. Donk, sa vle di pral gen goumen. Pral gen goumen. Paske moun, paske lè ou wè nou pran premye etap ki di fòk disip lan renye tèt li an, toutan ke nèg yo pa renye tèt yo, ap toujou gen divizyon, ap toujou gen goumen, ap toujou gen pawòl anpil, ap toujou gen pouse pou m kanpe. Paske ou gen anpil moun ki la, yo pa rekonèt ki kote yo dwe ye. Ou wè sa m di la? Lè moun nan rekonèt nan ki kote l ye, jan m t ap di talè, si w se yon dirijan, ou konnen Bondye rele w pou w dirije. Bondye rele m pou m preche. Lè w pa la, m wè w pa la, m ka fonde pou dirije. Men depi w vini, sèvitè, men plas ou. Exactement. Se pa konsa bagay la ye. Exactement. E sa fè apot Pòl di que celui qui enseigne s'attache à l'enseignement, celui qui exhorte à l'exhortation, celui qui, et cetera. Sa vle di ke chak moun atache yo a ministè yo, paske se menm Lespri Bondye a ki bay diferan ministè. E diferan ministè sa yo, ministè sa yo, yo opere de fason diferan. Li di diferan operasyon. Ou ka wè entèl lè l ap dirije, li trè slow, li trè bagay, eksetera. Epi tou moun ap beni. Epi tou gen yon lòt moun, lè l ap dirije, li, non, li vrèman an fe, epi moun ap beni. Ou konprann? Sa vle di se Sentespri ki bay a chaken diferan fason d'opere, eksetera, eksetera. Moun Bondye taye a, lè Bondye p ap mennen w yon kote pou l pa di w men sa pou fè. Wè? Lè Bondye voye w, li di men sa m voye w al fè. Men sa m voye w fè, yes. Si Bondye voye m pou m al netwaye kay yon moun, se sa m vin fè. M pa gen pou m gade, èske, gade China lakay li, gade sesi, non. Se netwaye ou vle m netwaye, m vin netwaye. Si Bondye voye w geri, al geri. Si Bondye voye w chase demon, al fè sa Bondye di fè a. Pwoblèm ki genyen an, lè Bondye kòmanse egzekite don an nan nou, pwisamman, nou panse se nou k ap fè. Nou panse se nou k ap fè. Bondye pa t rele w pou bati legliz, pou pastè yon legliz. Ou wè sa m di w nan? Kounye a la, sa k pase? Paske ou kòmanse popilè, ou kòmanse wè kòb, ou kòmanse wè sesi, nou kraze travay Bondye a. N ap bat pou n antre wòch la, wòch la nan yon plas ke yo pa t taye l pou sa. Yo pa t taye l pou sa. Wè, yo pa taye l pou sa. Si yo, chak plas yo gen fòm yo, rete nan fòm Bondye ba w la. Egzakteman, egzakteman, egzakteman. Donk, pou nou kapab egalman ilistre sa, kote ke Bondye, se depi deyò l prepare wòch lan. Alright? Nou wè egalman lè disip yo t ap chwazi yon disip pou yo ranplase Jida ki te mouri. Konprann? Sa vle di, yo di konsa ke, an nou chwazi yon moun ki te la depi avan, ki te toujou ap swiv nou, ki te toujou la ansanm avèk nou. Sa vle di, e pa yon moun k ap just vini britsoukou. E la preuve en est bien grande. Menm les frères de Jésus, yo te la nan room nan, nan andwa a, dans la chambre, dans la chambre haute. Yo te la. La mère de Jésus te la. Si se te yon bagay de papa a pitit, si se te yon bagay de zanmi a zanmi, sa l t ap di? Li t ap di, an nou pran youn nan frè l yo. Men nèg yo di konsa ke, non, an nou chwazi yon moun ki te la avèk nou depi nan kòmansman. M pa vle pou se mwen k ap di sa. M ta renmen pou se lapawòl ki ouvè pou ke w kapab wè ke se pa nou menm ki vin ap pale konsa konsa, men se lapawòl de Dye ki di sa. Nan Ak premye. Ak premye. Yeah. Vèsè, si nou vle, vèsè 21, si nou vle. Il faut donc que parmi ceux qui nous a accompagnés tout le temps que le Seigneur Jésus a vécu avec nous, depuis le baptême de Jean. Wè jis kote yo ale. Tande, jis kote ale. Sa vle di fòk moun nan t ap swiv nou depi lè Jan t ap batize. Depi lè Jan t ap fè batèm. Jiskaske Jezi anlve du milieu. Jiskaske Jezi Kris li mouri, li resisite, li anlve. Sa vle di yon moun konsa, se yon moun ki swiv tout ansèyman mèt la. Yon moun konsa, se yon moun nou ka fè l konfyans paske li konn sa mèt la ansenye, li konn sa mèt la di, li konnen kijan mèt la vle nou mache, li wè kijan mèt la mache li menm menm, li wè kijan mèt la fonksyone. Sa vle di se yon moun ki nan eta pou mache avèk nou. E si w ap byen swiv, w ap wè ke gen yon kote Jezi Kris t ap pale, li t ap di konsa ke je suis le pain de vie. Si yon moun manje m e si yon moun bwè m, l ap gen lavi etènèl. Epi gen yon moun ki ap di konsa ke, oh non, pawòl sa a twò di pou moun tande. Epi gen nèg ki vire do yo y ale. Men yo di konsa ke, men fòk moun sa a t ap swiv nou depi lontan. Pou l pa t janm vire do ale. Pou l te toujou la ansanm avèk nou. E pa konsa bagay la ye non frè m. Bagay la se n ap chwazi moun ki gen popilarite. E poutan nan Bib la frè mwen, se nèg ki resevwa fòmasyon lakay Bondye. Se nèg ki gen lespri Bondye anndan yo. Nèg yo pase bagay la bay pitit yo. Gen nèg ki yo voye pitit yo al etidye pastè. Pitit yo pa pastè. Men piske yo vle pou bagay la pase, pou eritaj la rete nan fanmi an. Piske yo vle pou eritaj la rete nan fanmi an, kisa yo fè? Yo chwazi pitit yo, yo chwazi zanmi yo, yo chwazi fanmi yo. E se rezon sa k fè anndan tanp lan toujou gen bwi. Egzakteman, n ap tounen nan menm pasaj la ankò. Oditè, w ap wè ke nou toujou rete nan menm pasaj la nan 1 Wa 6, 1 Wa 6, vèsè 7 lan. You know, ki di konsa ke yo taye pyè la depi deyò pou ke lè yo antre anndan tanp la avèk li, pou pa gen bri k fèt. E se egzakteman konsa ou dwe ye nan men Bondye. Ou se yon moun ke Bondye ap taye depi deyò. Ou se yon moun ke Bondye ap travay li depi deyò. Ou se yon moun ki Bondye gentan akonpli l, Bondye fini l depi deyò. Epi lè l antre avèk ou, lè l etabli w, lè l pozisyone w kote w dwe ye a, swa kòm pastè, swa kòm predikatè, swa kòm evanjelis, swa kòm doktè, epi pou w byen chita, e lè w chita, pou lajan pa fè w mache, pou zanmitay pa fè w mache, pou pozisyon y ap ofri w pa fè w mache, men pou sa Bondye di w ye a, pou w dakò l e ou travay selon sa ke Bondye mete w fè a. Yes. Pou w travay nan plas ou. Yes. Pou yo foure nan plas ou. M pa konn wè, se yon jwèt wi nou te konn jwe e li rele pòzo. Lè w ap jwe pòzo a, yo ba w plizyè pyès epi w ap mete chak pyès yo nan plas yo. Ou wè lè w met yon pyès ki pa nan plas li, ou gentan wè sa. Yes. Ah! Sèvitè Bondye a. Lè w met yon pyès ki pa nan plas li nan jwèt lan, sa ka vin rive? Tout jwèt lan nèt. Tout rès jwèt lan nèt gate. Sa vle di, lè nou pran yon moun ke Bondye pa fòme, nou mete l yon kote. Nou mete l nan worship team. Nou mete l nan worship team. Nou mete l nan mizik. Nou mete l nan koral. Koral. Nou mete l nan misyon. Etsetera. N ap wè ke tout jwèt, tout rès jwèt la gate. Nou pral di, oh, se dyab, se pa dyab. Se paske gon moun ki pa nan plas li. Egzakteman. Egzakteman. Gon moun ki pa nan plas li. Yes. Sèvitè Bondye, si n ap gade egalman nan Akt 6, Hein? N ap gade nan Akt 6 la, n ap wè l'institution des diacres. Se te de nèg ki te fòme, se te de nèg, kòman m te kapab di sa, lè n ap pale de fòme, lè n ap pale de fòmasyon, nou pa pale de yon fòmasyon chanèl, lekòl, diplòm, non, non. Nou pa pale de yon fòmasyon diplòm, nou pa pale de fòmasyon, non, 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 e pa de sa n ap pale. N ap pale de yon fòmasyon espirityèl. N ap pale de moun ki konn Bondye, n ap pale de moun ki ranpli ak Sentespri, n ap pale de moun ki, kòman m te kapab di sa, ki fè. Òm fè, òm akonpli, òm pafè. Ou konprann? Lòm ki, kòman m ta di sa, ki espirityèl. Yes. You know? Nèg ki gen je yo anwo. E sa k fè m di w ap tou, depi w wè, ou pral rekonèt. Kijan w ap rekonèt ke gon moun ki la k pa nan plas li, se lè bwi an kòmanse. Depi w wè yon kote bwi an kòmanse, gon moun ki pa t taye depi deyò. Oubyen gon moun, petèt yo te taye l wi, men lè l vini l vle okipe yon lòt plas. Yes, yes, yes. Ou wè kote w vye nan Akt 6 lan, m ap gade la, se paske yo di vin gon bwi nan mitan pèp la. Exactement. Paske manje yo pa byen separe. Gon nèg ki nan mitan nèg yo, m pa konn kiyès, yo pa di m non. Yo pa di non non. Yo di men manje a mal separe. Ou konprann sa m di w la? Manje a mal separe. Donk, e pa konsekan, vin gen bri. Vin gen bri. Anndan tanp lan. Vin gen bri. Ou konprann? Donk sa yo fè, mesye yo, now, yo di nan vèsè 3 a, c'est pourquoi, frères, choisissez parmi vous sept hommes. Bon, tande, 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 tande. Vèsè 2 a, m ap oblije pran l tou. M ap oblije pran l tou. Ou pral wè poukisa. W ap li l, w ap wè poukisa m pran l. Ou mèt li l, wi. Les 12 convoquèrent alors la multitude des disciples et dirent, Il ne convient pas que nous délaissions la parole de Dieu pour servir aux tables. Poukisa yo di sa? Paske yo pa moun tab. E pa plas yo sa, e pa pou sa Bondye rele yo. Alò, pou yo mete w nan yon pozisyon kote se ou k ap separe manje, ou k ap bay. Sa vle di se ou ki gen posesyon e resous lan. Exactement, gen sa a, gen anpil nèg ki pa vle konprann sa. Bondye kapab pozisyon, Bondye kapab mete w pastè, li kapab mete w bishop, li kapab mete w, li kapab etabli w an doktè, epi sa pa vle di ke Yo ba w kontwole kòb. Kòb la se nan men w li dwe ye. Non. Sa pa vle di ke kès legliz lan, resous legliz lan se nan men w li dwe ye. Monchè, e pastè k siyen chèk, pastè k kontwole, pastè k met kòb labank. Pastè ki si pèp la bezwen bagay pastè k pou ale pou pran. Sa vle di tout kòb la se pastè yo k kontwole. Tandiske Bondye pa rele nou pou sa. Egzakteman, Bondye pa rele nou pou sa. Sa klè. E sa mwen m di w li vèsè 2 a w ap wè. Li di, mesye, nou pa ka kite pawòl la. Nou pa ka kite pawòl la pou nou nan kontwole kòb. Pou nou al nan kontwole kòb. Nou pa ka kite lapawòl pou nou al nan separe. Nou pa ka kite. Non. Non monchè. Non. Chwazi nan mitan nou. Yes. Ann chwazi nan mitan nou 7 òm. E sa m pral di w la la wi. Sa vle di 7, chwazi sa kounye la, ou pral wè ke se 7 òm, se menm jan avèk 1 Wa 6, 7 lan. 7 òm ki te gentan fèt depi avan. E pa lè n vin mete yo la dèyè tab la, e pa lè n vin mete yo la devan kès lan. Non, non, non. Sa vle di nèg la tou vòlè, nèg la tou dwèt long. Kounye la pou al pou l mete l dèyè kès, epi kounye a pou al fè gen anpil bri legliz la. Ou konprann? Li di, ann chwazi 7 sèvitè Bondye a, li l pou wè. C'est pourquoi, frères, choisissez parmi vous sept hommes de qui l'on rende un bon témoignage. Tande wi. Qui soient pleins d'esprit Tande wi. et de sagesse et que nous chargerons de cet emploi. Ou tande byen? Nan pa m nan, se menm jan avèk pa w la, yon ti kras, yon ti kras diferan. C'est pourquoi, frères, choisissez parmi vous sept hommes de qui l'on rende un bon témoignage, remplis de l'esprit. Premyèman, sept hommes de qui l'on rende un bon témoignage. Sa se yon bagay ki fèt deyò, e pa anndan l fèt. Sa vle di, moun bò kote w, moun nan lari, moun ozalantou kote w rete, ka sipoze bay bon temwanyaj de moun sa. E yo pa menm mande moun ke nou te konnen deja. Non. Senpleman moun ki gen bon temwanyaj. Moun ki gen bon temwanyaj. Epi ki ranpli ak Sentespri. Sa vle di. Sa vle di, depi moun nan ranpli ak Sentespri, li gen bon temwanyaj, li kalifye. Poukisa? Paske si Sentespri ranpli yon moun, si Sentespri kalifye yon moun, kisa w ye pou diskalifye yon moun? Mezanmi, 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 mezanmi. E menm jan avèk Pyè. Lè Pyè al preche, al bay lapawòl lakay Kònèy. Yes. Li di, men, si Sentespri ranpli yo. Menm jan avè nou. Menm jan avè nou. Kisa m ye pou m di non pou yo pa batize? M pa t di w, Wa di m, lè m fini avè w, se mwen ki pral prezante w. Ok. Poukisa w bezwen nèg ki ranpli ak Sentespri la? Paske e Sentespri ki vin a moun. Egzakteman, egzakteman. Egzakteman. Sa vle di, lè mesye yo nan pozisyon an, lè mesye yo nan etablisman an kote yo mete yo a, donk, pou yo wè ke sa se lèv du Saint-Esprit. Sa se èv Bondye k la. Pou moun glorifye non Bondye. Pou yo di, mèsi pou entèl. Sa se Bondye. Senyè, mèsi pou entèl. Mèsi. Oh, depi lè entèl vini nan pozisyon sa, nou beni. Nou beni. Depi lè entèl ap dirije a, nou beni. Depi entèl preche, nou santi n beni. Depi entèl kanpe la pou l salye nou sèlman, nou beni. Depi lè entèl nan komite a, bagay yo mache byen. Sèvitè, m pa konn si w wè sa. Nou chak, of course ou wè sa. Men pou oditè yo, ban m di nou, tande byen. Ou wè depi w nan pozisyon Bondye mete w lan, pou pa fè efò. Non. Li soti natirèlman. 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 Paske se pou sa Bondye fòme w, se pou sa Bondye taye w. Se fòm sa Bondye ba w. Sèvitè, se yon gwo bagay ou di la wi. M sonje m t ap tande yon predikatè, m pa sonje kilès li ye. Li t ap di konsa ke depi w wè w yon kote, depi w wè yo mete w yon kote, ou wè se batay w ap batay pou fè travay la, konnen e pa plas ou sa. E pa plas ou sa. Li di, kote Bondye mete w la, ou dwe santi w alèz ladan l. Yes. Nou pa Ou dwe santi natirèlman, depi w ap fè l, ou santi w byen. Yes. Ou santi kè w kontan, ou santi e la ou ta rete. Yes. Lè n ap pale de batay, nou pa pale de batay eksteryè, non, tankou ènmi ap voye bay. N ap pale de batay enteryè. Yes. Ou pa alèz, ou pa anfòm. Yes, yes, yes. Depi w wè sa, al mande Bondye, se swa ou poko prè pou kote w ye a, oubyen e pa plas ou sa. Yes. Wè. Anvan n janbe, m ta renmen w li vèsè 4 la. Et nous, nous continuerons à nous appliquer à la prière et au ministère de la parole. E pou sa ou rele. Wè, nan pa w la, li di, et nous, nous continuerons. Pa vre? Li di, pour nous, nous persévérerons dans la prière et dans le service de la parole. E pou sa Bondye rele nèg yo. Wè, paske m pral ba w. Wè, ou wè gon bagay nou antre tèt nou ladan l, se yon pyèj wi nou met sou wout nou. Se yon pyèj li ye. Se yon pyèj nou met sou wout nou. Se yon pyèj. Wè, e sa k fè, anpil fwa nou inyore sa anndan legliz. Bib la di, que celui qui s'appelle à l'exhortation. Wè, gen moun Bondye rele pou egzòte moun byen. Travay moun sa se gade moun ki pap mache dwat. Exactement. Li di, sa w fè a pa bon. Ranje kò. Anpil de fwa nou fache, nou boude. Non, Bib la di, a tèl pwen nivo kote l di, exhortons-nous les uns. Les uns les autres, nan Philippiens. Hein? Comme en réalité vous le faites. Egzòte nou yonn lòt. Kisa egzòte vle di? Korije. Korije. Moutre ke sa w fè a pa bon. Yes. E moutre. Li vle di ankouraje egalman. Ankouraje, etsetera. Yes. Wè, sa vle di ke, men nou pa dakò sa. Oh, se pa pou ou gen dwa pastè, e pa ou gen don d'exhortation. Non, non, non. Gon moun frè m, depi l parèt sou dèyè karaktè Bondye ba li an, depi l parèt sou l di sa w fè a pa bon, ou gentan rekonèt sa. Yes, yes, yes. By the way, nou tout ka egzòte. Wi. Men gon moun ki ka fè l pi byen ke yon lòt. Se sa m di w, se sa n t ap pale talè a. Yes. Lè ou konn dirije mwen, m konn preche. Lè w pa la, m gen dwa kenbe mic la pou ou. Men lè w vini, m remèt ou afò paske se plas ou sa. Se, egzakteman. Pou travay de transfòmasyon an. Travay de taye a, tayman an, li fèt nan lavi nou depi deyò. Depi deyò. Gen bagay ou pa, etan moun ki gen, moun k ap foure w nan plas la, gen bagay li wè nan plas la, li vle retire. Oubyen petèt pandan l pa t la, pandan l t al chache w la, gon lòt moun ki mete yon wòch nan plas la ki pa t dwe nan plas la. Ki pa t dwe nan plas la. Li retire. Dayè m te di sa yon lè, Bondye p ap rele w san l pa bezwen w. Yes. Wè depi Bondye rele w, li gen bezwen w. Se sa k fè li enpòtan si Bondye rele w pou w pa chita. Yes. Moun, depi yon moun, tande, depi ou wè Bondye rele w, ou chita, gon pwoblèm. Paske Bondye p ap rele w si l pa gen bezwen w. E gen moun tou, Bondye rele l, li pa ba l yon bi espesifik. Li pa ba l yon, se lè Bondye bezwen l la, li di l la. Yes. Sa se yon Bondye bezwen l la, li di l la. Pyès espesyal. Yeah, nan men Bondye. Nan men Bondye. Paske poukisa nou di pyès sa yo espesyal? Se paske Bondye ba yo yon nivo kapasite nan tout bagay. Yes. Wè sa m di la? Tankou si n ap pran tankou yon apot. Yon apot se yon pyè, se yon wòch espesyal yo ye. Exactement. Paske yo fòme yo nan yon fason ki ka ranpli nenpòt vid. Pa pèmanan non. Tankou, ou gen dwa al preche yon kote, se yon apot ou ye, ou bati yon legliz. Lè w bati legliz la, pandan ke poko gen pastè, ou jwe wòl pastè. Ou jwe wòl pastè. Ka pa gen dirijan, ou jwe wòl dirijan. Yes. Men ou menm ou dwe rekonèt plas ou se al plante legliz. Yes. Plas ou se pa ret nan yon legliz. Gen anpil nèg m tande k rele bishop, sesi, sela, sela. Kisa, ki fonksyon yo menm? Ou wè sa m di la? Fòk nou rekonèt fonksyon nou. Si nou pa rekonèt fonksyon nou, n ap travay nan, m renmen vèsè sa, Pòl di, m ap batay, men m pa tankou moun k ap batay a lonbraj mwen. Ou wè sa m di la? Lè w rele tèt ou bishop, o doktè, kisa w doktè a menm? Kisa w doktè a? Ou rele tèt ou evanjelis, se legliz sèlman w preche. Ok. Yon evanjelis, se pa anndan legliz. E sa m ap di w la, mesye yo, se, kounye a se yon bagay, selebrite. Selebrite. Ou nan de la non? Se fè wè dèyè chè. Mikwo nan men. E poutan se e pa sa l ye. Yon evanjelis, dabò, fòk machin ou temwanye ke w se yon evanjelis. Fò m ka wè, e pa paske m fè l la non. Men, lè w gen yon kè evanjelis, ou santi menm nan machin ou, fò ta ekri, Jésus revient bientôt. Tout okazyon w jwenn, favorab ou non. E sa Favorab ou non. Li di prêchez la parole en tout temps. Favorab ou non. Kèlkeswa, ou nan antèman, ou ka preche levanjil, se pre, ou nan maryaj, ou ka preche levanjil. Ah, men e pa sa yo di, frè m. Yo di konsa, non, sa pa tan, sa pa, e pa lè pou sa. Ou janm tande sa? Of course. Ou poko janm ap preche levanjil pou yo di, non, monchè, sa pa lè pou sa. Tandis ke Pòl la di m, favorab ou non. Favorab ou non. Anpil fwa, nou menm, nou pa ka disip Bondye vre. Alò, lè m di nou menm nan jeneral. An jeneral, of course, m konprann sa. Nou pa, paske nou pa swiv favorab ou non. Ou wè sa m di la? Yeah. Moun nan fè yon bagay ki mal, preche l levanjil. Menm kote a. Pa ret tann. Ou wè sa m di la? Si w kapab jwenn moun nan an sekrè, w pale avè l, ok. Men si moun nan kanpe an piblik, li di yon salte, pandan tout moun ap swiv li, tout moun ap di amèn, ou pa ka rele l an sekrè, w di l. Non, non, monchè, non, Fò w korije bagay la pou tout moun wè. Of course, of course. Sa pa t bon. Gen karaktè ou wè Bondye ba yon moun, monchè, sèl li menm ki ka gen. Exactement, exactement, exactement. E egalman, sa n ap di a, an tout tan, w ap jwenn ke kounye la legliz, yo plis, yo soumèt a gouvènman ke yo soumèt a Bondye. Gouvènman di pa preche levanjil, e poutan de tout moun, yo rantre kò yo an kote, e poutan, pa gon kote anndan Labib la, anndan Labib di sa. Favorab. Labib di favorab ou non. Ou non. Labib di, m dakò ke apot Pòl, ke kèlke pa, l ap di konsa ke pou nou soumèt a tout otorite etabli, etsetera. Men se tout otan ke otorite a pa kanpe kont Bondye. Tout otan otorite a. E pa bliye, nan kontèks lè l di obeyi gouvènman an, se paske li fè w konnen ke gouvènman an gen zam nan men l pou l pini moun ki fè sa ki pa bon. Sa ki pa bon. Egzakteman. Egzakteman. E sa fè l ap di konsa ke zam yo pote nan men yo a, se pou yo kapab pini mechan yo. Mechan yo. Ou konprann? Men nou menm. Alò, si ou menm ou se yon mechan ki vin kache anndan legliz. Ok. Pa gen pwoblèm, men lwa yo se pou yo ye tou. Ou menm tou ou sipoze pè gouvènman, ou menm tou ou sipoze pè lè lwa. Men li di konsa ke moun ki akonpli les œuvres de Dieu, moun k ap fè, moun k ap obeyi avèk Kris, li di pa gen lwa pou moun sa yo. Non, pa gen lalwa ki kont moun sa yo. Pa gen lalwa ki kont lanmou, pa gen lwa ki kont legzòtasyon, pa gen lwa ki kont lapè, pa gen lwa ki kont lajwa, pa gen lwa ki kont lafwa. Epi devan Pyè di konsa, se yon bon bagay lè w ap soufri paske w konnen w fè sa ki byen. Yes. Poukisa l di sa? E paske l konnen ke nou konnen y ap ba nou pèsekisyon. Ap genyen sa kanmenm. Poutèt n ap fè sa ki byen. Pa bliye ke n ap debat 1 Wa 6, vèsè 7. Li di konsa, wòch yo t ap bati tanp lan, yo te taye l kote yo jwenn li an. Pou lè yo vin avè l nan tanp lan, pou pa gen bri. Yes. Pa gen bri mato, pa gen bri hach, pa gen bri. Pa gen diskisyon. Zouti. Tande byen pastè k ap bay pozisyon. Lè n ap bay pozisyon, se pa fanmi nou pou n chwazi. Se pa ras nou, se pa moun ki gen renome pou n chwazi. Men se moun ki resevwa fòmasyon, ki te avèk, wè, se jan nèg yo di, ki te avèk nou depi nan batèm Jan Batis la, jiskaske Jezi moute nan syèl la. Yon lòt kote, li di konsa ke moun ki ranpli, moun ki gen bon temwayaj, ki ranpli ak Sentespri. Bon, Pòl di Timote, Ce que tu as entendu de moi, en présence de beaucoup de témoins, confie-le avec des hommes fidèles, qui soient capables de l'enseigner aux autres. Sa vle di, wè. E egalman, si w ap gade rankont Pòl ak Timote tou, se paske Timote se te yon nèg ke Bondye te gentan ap fòme depi avan. Timote, Pòl just wè Timote epi kè Pòl gentan bat pou Timote. Pòl gentan wè ke sa, se yon bon zouti nan men Bondye. Se yon moun k ap chache Bondye. E wè Pòl ba l yon tan dantrènman, tan de, wè kote Pòl ba l antrènman, ba l pratik. Kounye a la, lè l wè l fin bon, li etabli. Li di men kote m mete w. Alò, nan koze, nan menm koze sa a, An nou pran le ka de Akilas avèk Prisil. Lè yo rankontre avèk Apolos. Apolos. Apolos, li anndan tanp lan. Apolos ap mete lapawòl atè. E poutan, genyen kèk ti bagay Apolos pa fin tèlman genyen. Kisa yo fè? Yo wè ke, ah, misye nan pozisyon l wi, men gen kèk kout mato l genlè potko fin pran. Li potko fin pran. Sa lapawòl, kisa lapawòl la di? Yo pran l anba zèl yo. Yo rele misye anba zèl yo, yo met misye anba zèl yo, epi yo fin ansenye l nèt tout sa l te dwe konnen. Tout sa l te dwe konnen. Tande? Sa vle di, nou bezwen rekonèt egalman ke lè moun nan kapab nan pozisyon l, men. Si n ap pran l nan sans sa, lè yo vin a wòch la tou fòme, lè yo plase wòch la, Fò gon ti penti k pase sou li. Amèn wi sèvitè. Fò gon ti penti k pase, yon ti design ki pou pase sou li, epi pou l parèt. Yes. Ou wè sa m di w la? Yes. Fò gon ti siman ou mete bò kote l pou l kapab kole. Pou l kapab kole. Rete dyanm. Ou wè sa m di w la? Apolos, m ka mete l nan yon pozisyon konsa. Egzakteman. Ou ka mete Apolos nan pozisyon konsa. E gen lòt nèg osi, lè Pòl kontre l, li di, mesye, nou poko resevwa Sentespri. Lè yo di, non, sèl batèm Jan an m tande. Sa vle di nèg yo kwè nan Jezi, yo batize, epi rès sa k rete a, ou wè sa m di w la? Apot Pòl fin acheve l. Sa vle di, lè yo fin ba w fòm nan, yo ba w fòm nan deyò, yo tout a yo deyò, men lè yo vini yo plase w nan plas ou, fòk gon ti siman, fòk yo fè yon ti graje, epi tou pou yo ba w yon ti penti. E si y ap fè yon desen, ou konn wè gen wòch yo fè desen sou li, bèl bagay, pou w ka parèt byen. Men kanmenm, fòk ou nan plas ou. Egzakteman. Fòk ou nan plas ou. Travay sa, si w ap pase l, pase l avèk moun ki fidèl. Dans la fidélité, ou wè moun k ap chache Bondye, moun ki konsekan, moun ki renmen Bondye, moun ki gen kè. Paske Pòl di, Pòl di, mesye, m voye Timote ba nou. M kwè nèg Korent yo, li di, m voye Timote ba nou paske se sèl li menm ki pataje menm. Ki tyen a kè. Sa vle di menm jan avè m. Yes. Menm jan avè m, li. Li pataje menm santiman avè m. Menm santiman. Li di, apre sa, tout lòt moun yo ap regle zafè pa yo. Sa vle di. Men se pa konsa li ye kounye a non, frè m. Ah, tèt chaje. Tèt chaje. Moun ki gen zèl pou Bondye a, se li menm ki kat make a. Se li menm ki bèt nwa lan. Gen bagay m konn ap gade, sa fè m mal. Moun k ap chache Bondye yo, e pa yo ki se chè. Non, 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 monchè. Moun ki konsekan dan lapriyè, moun ki ap fouye, chache konnen kay Bondye, se pa yo menm ki mete sou chè, yo mete moun ki gen aparans, moun ki gen ran sosyal, moun ki lè l pale lòt moun ap tande, moun ki elokan, moun ki kapab bay dim, moun ki ka bay lajan, moun ki Tandiske sèvitè Bondye a, yo voye l jete. Poukisa yo fè sa tou? Se paske yo konnen depi sèvitè a kanpe, se miche l ye. Of course. E sa Bondye di l di l ap di. E sa Bondye di l di l ap di. Wè. Yeah. Sa vle di, moun sa yo, le vrai serviteur de Dieu, li pa gon bouch ki modere. Non. Lè m di pa gon bouch ki modere, e pa nan salte, non. Non, li pa gon bouch ki modere nan di laverite. Di laverite. Sa vle di depi laverite a vini pou l di l, ap di l jan l ye a. Yes. Yes. Gade, gade, gade Jozafa. Li mande lòt wa a, èske la pa gen yon pwofèt de Dye? Tandiske gen 400 pwofèt devan. 400 pwofèt devan nèg la. Tout ap pwofetize. E tou l mande, èske pa gen yon pwofèt de Dye? Èske la pa gen yon pwofèt de Letènèl? Sa vle di, li gentan, zye l gentan ba li, en, en. Sa pa Bondye. Sa vle di ou menm tou, lè w rive yon kote, ou ka konnen si sa de Dye. Ou ka konnen si sa pa de Dye. Ou ka konnen, ah, sa yon sèvitè Bondye. Ou ka konnen sa pa yon sèvitè Bondye. E moun Bondye fòme a, yo mèt voye yo jete yo pral deyò. Yo mèt voye yo jete byen lwen. E menm prizon, yo lage Miche. Of course. E lè w gade, lè Miche fin pale, Jozafa pa di si pa gen yon lòt sèvitè Bondye, non. Non. Li pa di si pa gen yon lòt pwofèt Bondye. Non. Wi, paske li wè sa se son sèvitè, sa son pwofèt Bondye. Sa son pwofèt Bondye. Nan prizon, wi, te y al dèyè, yo di vin avè l. Li vin avè l. Malgre yo pale l mal. Misye pa janm di anyen byen de mwen. Vin avè l. Ya, pwofèt, e sa li ye. Homme de Dieu an, lòm k ap pale selon sa Bondye di a, li pa chèche fè moun plezi. Apot Pòl di yon bagay ki fò avèk lè Galat. Li di yo, si je plaisais encore aux hommes, je ne serais pas serviteur de Dieu. M kwè se nan Galat premye vèsè 10. You know? Si je plaisais encore aux hommes, je ne serais pas serviteur de Dieu. Sa vle di, l'homme de Dieu a pa kapab, kòman m te ka di sa, nan zanmitay tèlman pou li pa ka di yon bagay akoz de yon moun. Yeah, sa rive wi frè m. L'homme de Dieu a pa kapab nan yon amitye tèlman pwofon, epi pou akoz entèl la, m pa ka kanpe pou Bondye. Akoz entèl la, m pa ka preche levanjil. Akoz entèl la, m pa ka bay yon verite. Akoz entèl la, m pa ka, pou m sere bouch mwen, epi se aprè m ap di, ah, sa k te fèt la la, li pa bon non sèvitè. Sa k te fèt la la, m pa renmen l. Non! Se la kote sa k fèt la pa bon an pou n kanpe pou Bondye. Y ap voye w jete. Y ap voye w jete, se vre, men. Y ap voye w jete, men w di verite a. Epi tou, lè yo bezwen w ankò, y ap pral dèyè w. Menm jan n di pou Miche, y al dèyè Miche nan prizon. Lè yo pran Moyiz, yo voye Moyiz jete, sa k pase? Kiyès ou wè Bondye voye dèyè pou sove Moyiz? Sove pèp la. Moyiz ankò, wi. Sa vle di, kèlkeswa jan sa ye, Jeremi, yo lage Jeremi nan tou. Yo lage l nan yon pisin sèch. Se pa sa? Yes, yes. Ki te gen labou, je crois. Yes. Kisa yo fè? Men nan fen jounen an, se li yo bezwen. Se pèp la, menm malgre, malgre pèp la, tèt li cho l ap kouri. Depi w wè l jwenn sèvitè Bondye a, moun Bondye prepare a, moun Bondye byen fòme a, moun Bondye fin avè l la, moun Bondye ap vini ansanm avè l la. Depi yo wè l, yo kontan. Yo kontan. Yo rejwi. Yo di sa se yon sèvitè Bondye. E se sa nou bezwen jodi a, paske twòp moun ap fè moun plezi. Yes, twòp moun ap fè moun plezi. Moun Bondye ta ye, li pa fè, li pa vini pou l fè moun plezi. Se yon pozisyon yo ba l ranpli, l ranpli pozisyon. Egzakteman, egzakteman. E twòp moun egalman, kòm sa di sa, se pa verite a pa konnen non, men m pa vle hurt entèl. M pa vle, m pa vle, non, Jezi Kris pa t janm kanpe pou l di ke non, m pa vle blese sakrifikatè a. Non. Jezi Kris pa janm kanpe pou l di ke m pa vle blese sadiseyen an, m pa vle blese doktè a. Non. Depi se yon verite w ap bay, e jiskaske menm mesye yo, yo di Jezi Kris kisa? Yo di Jezi Kris ke, a, nou wè ke ou se yon nèg ki bay verite a jan li ye. Jan li ye. Fòk gon lè w rive pou moun temwanye sa pou ou, pou di ke misye bay verite a jan li ye a. E yon moun k ap bay verite jan li ye tou pa gen anyen pou l kache. E paske anpil fwa gen moun ki gen twòp bagay pou yo kache, fè yo pa ka bay verite jan li ye a. Yo pa vle Sentespri tou. Egzakteman. Yo pa vle Sentespri. Non, paske kote Sentespri ye, gen verite. Kote Sentespri ye, gen libète. Gen libète. Kote Sentespri, Bib lan di konsa, e w ap tande verite a, e verite a ap libere w. La ou wè Lespri di Seyè, e la libète. Egzakteman. Tande wi, w ap tande verite a, e verite a ap libere w. E sa k fè nou gen anpil moun kaptif. Yes. Nou gen anpil moun ki malad. Nou gen anpil moun ki anba men demon. Sèvitè Bondye a, gen legliz kote ou prale, si w kòmanse priye pou moun, pou wè konbyen moun ki posede, epitou ki se manm legliz la, w ap sezi wi. Paske, yo pa t, moun sa yo toujou gen diskisyon nan mitan yo, toujou gen bri. Se paske yo pa t, yo nan pozisyon yo a pa Bondye ki mete yo. Egzakteman. E non sèlman, e kisa k pase? Yo pa vle tande verite a, et ils se donneront une foule de docteurs. Y al chache anpil doktè pou ba yo sa yo vle tande a. Paske kote k pa gen verite, gen kaptif. Egzakteman. Kote k gen verite, gen libète. Egzakteman. Se sa fè, lè w wè w kòmanse priye, w kòmanse ouvè zye pèp Bondye a, yo kòmanse jwenn libète. E poutèt sa, li enpòtan pou moun Bondye fòme a, pou lè w rive nan pozisyon, gen pozisyon Bondye mete l, li ekspoze w. Yes. Pozisyon ekspoze, sa fè Bondye anviwone w avèk de gras, de gras espesyal, paske kote l mete w la, li ou anviwone avèk mechan. Paske pozisyon mete w, ou vin ekspoze moun k ap fè salte. Yeah. Ou vin ekspoze moun k ap viv mal. Ou vin ekspoze, paske e pa kòmsi ou vini pou tankou blame moun non. Depi w ekspoze peche a, tout moun wè l. Yes, yes. Ou pa bezwen lonje dwèt. Yeah. Depi w rive yon kote w di adiltè pa bon, tout moun gentan ap gade kiyès ki nan adiltè. E akoz de sa, Bondye ekspoze. Lè Bondye ekspoze w, ou pa bezwen pè. Ou anviwone de gras e de glwa, de pwisans de Dye. E fo ke ou menm ou sèlman. David di, tu m'entoures par derrière et par devant, et tu mets ta main sur moi. Yon kote li di ke tu m'entoures de ta grâce comme d'un bouclier. Yes. Yeah. Donk, se e jan de moun sa ou ye, sa vle di ou pa ka pè di laverite. Ou pa ka pè kanpe pou Bondye. Moun ka rayi w, moun ka pa vle wè w, moun ka mete w deyò legliz, menm jan yo te mete sèvitè a deyò. Sèvitè ki te fèt tou avèg la. Poukisa yo mete l deyò? Pou verite. Paske te temwaye Jezi. You know, pou yon verite. L ap temwaye Jezi Kris. Yes. Gade paran l yo. Paran yo, yo pa vle bay yon verite poukisa? Yo di e gran timoun li ye. Mande l paske yo pè relasyon yo avèk moun. Pou yo pa mete yo deyò. E poutan Jezi Kris akeyi jenòm sa ke yo met deyò. Yes. Donk mwen menm, li, zanmi m, frè m, sè m, li mye pou Jezi Kris akeyi w pou lòm rejte w. Amen. Dakò pou lòm rejte w, men Jezi Kris akeyi w. Amen. Ebyen oditè, se nou di Bondye anpil mèsi, anpil gras li fè nou pou nou te kapab dewoule sou kesyon sa, sou 1 Wa 6 vèsè 7. Lè w gen tan w ka medite sou li e Bondye ka ouvè zye w plis sou li. Bondye fè nou konnen ke li pa vin avè wòch pou bati tanp lan, wòch pou travay la, wòch pou ministè la, se kote yo jwenn li an yo tou taye. Yo tou taye. Yo tou ba l fòm pou lè l vin anndan tanp lan, pou pa gen bri, pou pa gen diskisyon, pou pa gen pwoblèm. Sa vle di, se Bondye ki ap taye w kote l jwenn ou an, se Bondye k ap vin avè w, se Bondye k ap plase w. Fòme w. K ap train ou. Yes. Bondye, se nan taye a wi fòmasyon an ye, e training nan ye. Se Bondye k ap fòme w oubyen k ap taye w, k ap ba w fòm. Se Bondye k ap vin avè w anndan tanp lan. Se Bondye k ap prezante w. E se li k ap etabli w. Se li menm k ap etabli w, k ap mete w nan plas ou dwe ye a. Yes. E m ta renmen w kenbe sa, kontinye pandan n ap kontinye avèk leson sa, le disciple accompli. Le disciple accompli.